Kiyès la ka ede m aklame Seyè a la? Aklame Wa de glwa. Aklame l. Vakans pa pou fi a mari sèlman, pa pou gason ak fanm sèlman. Ou ka single w al nan vakans. E you never know. You never know. Never know. Ay, ay, ay. Ou ka al nan vakans lan pou kont ou. You never know. Lè w al nan vakans lan, w al nan otèl la, kan w desann nan, pi bèl otèl. Lè w al an vakans, ou fè tèt ou plezi. Ou pa al nan motèl, ou al nan sa yo rele otèl. Otèl five star. Ou pa al nan motèl, ou pa al desann ka zanmi, ou pa ka nan vakans pou al ka zanmi. M pa nan ka zanmi, se pou m chanje anviwònman, se pou m lwe machin, m al nan otèl, pran bèl chanm, pran bèl suit, bagay ou pa jwi jacuzzi w, se pou pran otèl, se pou enjoy lavi w, pou santi w se moun semèn sa. Ou santi w se moun. Ou fè vi w nan kwen, ou fè vi w ap travay, ou fè vi w ap bourike, men antre, lè w ap antre nan otèl, pou kanpe w di mesye gade mwen. Ou nan bèl otèl. Ou antre nan otèl la, epi ou pran suit. Ou pran suit. Ou enjoy ou. Epi ou pa gen mari, ou ale pou kont ou. Men lè ale pou kont ou kounye a, ou pa nan rele pou òdè room service, pot manje ba ou. Si gen restoran, se pou desann aprè midi nan lunch, vè 6 è, 7 è, abiye w pou tout lajan w, epi chita sou tab la. Ou pa janm konnen kisa k ka pase, ou pa janm konnen kiyès Bondye ka deplase vin gade yon bèl jèn fanm ki chita pou kont li sou tab. Se konsa w fè bagay la wi. Ou nan vakans pou kont ou, ou nan room service. Men kilè moun ap wè w? Ba w ti dlo. Kilè y ap wè w? Ou te fè yon timoun deja, ou sou katye a, ou pral nan yon restoran, ou trennen timoun nan dèyè w. Gen chache yon kote timoun nan chita kote. Timoun sa se yon mare pye li ye, ou te gen pitit la deja, m pa di w jete l, men nan demach sa la, se nan yon restoran ou prale, ou pral enjoy ou, chache kache yon vye granmè, ou zanmi, ou kowòkè, ou fanmi, rete, stay with mommy, stay with auntie, mommy is coming back, epi manmi abiye li, byen chèlbè, manmi rive, ke depi timoun nan nan restoran avan sèlman, gen chans kale. Pandan soti, m pa gen mennaj, m al nan restoran, m al a yon zanmi fi. Nan ki zanmi fi m te ye? Alò ou san pèsòn, ou pral nan yon restoran, ou pral fè tèt ou plezi, ou ke dèyè w. M'en nan zanmi fi, sitou kounye a lè yo wè de fi ansanm, yo sanble bagay. Paske nan tan sa kounye a, fò de fi pa tèlman kale kò nan lari. Fò de fi pa tèlman ap poste fosto ansanm nan Facebook, paske tan an tèlman modèn kounye a, depi yo wè de gason ansanm yo sispèk. Paske lè w pral nan bagay sa w pou kont ou, ou al pou kont ou. Si w gen yon ti frè, ou pa mache ak ti frè. Ayayaya. Ou pa mache ak frè, mache ak, non! Gen bagay se ou pa gen mari, ou se pou kont ou. Ou pa gen mari, ou pral nan restoran, ou al ak manman w. Manman w pa gen tan, genlè k manman w. Manmi stay home. Se legliz, legliz, tande legliz, tande legliz, tande legliz. Pa tann se gason k pral fè w api. Depi anvan w jwenn gason an, fè kè w kontan. Achte bèl rad, achte bèl chapo, achte bèl soulye. Ayayay, manje nan restoran. Pran plezi w sènman, san peche. Ou pa janm konnen. Si e salvation ou mache, ou gen 5 an, pa gen yon nèg ki janm gade w. Ebyen yon dimanch maten, al yon lòt legliz al vizite. Petèt nèg sa abitye avè w twòp, mete kò deyò, al vizite. Si Leseyè ouvè pòt la, bon legliz, ou al vizite, bon si w konn chante menm, mande fè solo legliz la, epi kanpe, rale vwa w, epi fè solo. Fè solo. Gen defwa nou mare. Nou fèmen. Nou pa jwi lavi a. Ou ka jwi lavi a nan Jezi wi. Soti w al an vakans. M ap travay, m jèn fi, m pa gen pèsòn, m al an vakans. Men pa bliye ke fò w respekte tèt ou. Moun ki renmen pa al an vakans a de. Moun ki renmen pa al an vakans a de. Ou pa ka al an vakans a mennaj ou, sa se peche. Ale legliz. Sa m di a m konnen li. M al preche nan yon legliz. Yon legliz. Yon gwo pastè. Pou m montre w salte ki gen sou latè. Yon pastè liberal. Lougawou. Wi, li voye deplase bonito yon adoratè vin dirije sèvis la pandan revèy mwen an. Epi m gade m wè yon nonm nan gen yon jèn fi avè l nan sèvis la. Epi aprè l ap prezante, l ap salye, sesi sela. C'est ma fiancée, pasteur. M di oh, c'est ma fiancée. Men nan pale anpil, m prale m di men sa pa. Pastè a deplase ak tout fiyanse l, epi yo dòmi nan otèl. Nan otèl. M gade pastè a pou deplase yon adoratè ak mennaj li, epi ou lwe otèl pou yo. Shame on you pastè si w ap tande m la. Vakabon. Bon lè nèg sa ap adore lèswa, anvan m preche m okipe. Legliz, ou wè lè w gen Bondye, e pa tout vakabon ki ka fè w danse non. Donk, se pa nan vakans ak mennaj ou. Sa se malpwòpwete, se peche. Sa ak mari w. Men, pa kont ke m di ke si w pa gen mari w ka nan vakans. Ou ka pran plezi w, ou travay di. Travay di. Tout ti kòb ou sere, manje yo. Kanè a twò wo, retire sou li, desann li, annit, w ap sanble l, lè nèg la vini, ou konn si nèg la ap vini? Sere kòb pou li, se la, lè w wè bra mare, w al Ayiti, w al adopte w gason. Epi chak mwa se tenis, se mayo, se sneakers, se laptop, se iPad, tout bagay. Se yon timoun ou adopte. Chak mwa, chak semèn ou nan Cam Transfert, chak 3 jou ou nan Western Union. Se yon timoun ou adopte, pa mennaj ou genyen. Epi lè l rantre isit ou, li kwaze pye l, manmi ap travay. Epi ou wè se manmi l rele w. Ou wè se manmi l rele w. Paske manmi al adopte baby Ayiti, baby rantre, baby pa vle travay. An ou konn se yon bon manmi. Bon, sa ka pa. M pa vle pèsòn rele m papi. Gen de kout papye kòmsi se yon granmoun ou ye. M pa vle moun rele m papi. Paske m pa papa pèsòn. Ou jèn gason m ye. Ou pwisan gèrye. Alelouya! Ann nou aklame Seyè a. Bann renmen zen a. Aklame Seyè a. Se pou al an vakans. Se pou soti ak madanm ou si w gen madanm. Ou pa ka gen madanm ou chita. Se pou soti ak madanm ou. Se pou soti ak mari w. Kèlkeswa laj ou genyen an. Se pou al an vakans. Vakans pa vle di al fè sèks. Vakans vle di chanje atmosfè, chanje mantalite, chanje è. Vakans vle di.